kisa ke yon credit analysis? Ki rezon koz ke pafwa lè w rive nan bank lan, you deny? Pou ki rezon? Koz si sè Marguerite kalifye pou 5000 dola, why ou pa ka kalifye pou 5000 dola tou? Why you have to be denied? So pafwa, pa eseye fòse aplike pou yon seri de bagay, san nou pa konn si nou pral get approved. So, se pou sa A1Q Academy kreye, pou make sure ke tout moun, tout moun alawonnbadè konprann kredi. So, the moment ke ou konprann kredi, jan jwif la konprann li an, jan blan ameriken yo konprann li an, jan lòt kominote Spanish lan konprann li an, lè y ap kenbe men lòt pou yo avanse. So, ou menm si ou konprann kredi, whatever sa volim ke ou konprann nan nòt ke ou pran, make sure ke ou pataje l avèk mari ou, madanm ou, fanmi ou, tout moun ki nan antouraj ou. 'Cause li enpòtan. It's about the time pou nou pa selfish. 'Cause it's about the time pou nou len ap ede, pou len ap ede lòt. Pou n ap kenbe men moun, pou nou ede yo. 'Cause si zanmi, si ou nan legliz, gen yon frè ki konprann kredi, tout moun p ap janm konprann li menm jan. Eseye pataje enfòmasyon avèk yon lòt frè. Eseye pataje l avèk yon lòt zanmi. So nou menm ki swiv nou nan social media, so ki nenpòt sa ou wè nou poste, ou ka reposte l. And then pa janm, tout sa ou wè nou poste, toujou, ou ka toujou pran ti tan pou fè rechèch pa w de li, ou ka mete l nan Google, ou ka mete l nan ChatGPT, koz gen anpil nan nou ki gen ChatGPT nan telefòn nou, ni nan app la, menm nan WhatsApp menm, ki gen ChatGPT ki tou konekte ladan l, ou ka poze kesyon sa, ou make sure ke pou verifye sa n ap ba w la. So, A1Q Academy, li kreye pou l ede tout fanmi nèt. It doesn't matter ki koulè ou, ki gwosè w, nou la pou nou ede w, epi ou menm ki vle aprann, ki vle fè pati de team nan, nou ap gen chans pou nou esplike w sa at the end. So, nou menm ki gen chans pou nou wè screen mwen. So, gen yon lòt bagay m pral montre nou la anvan, koz li vrèman, li gen personal information ladan. Ban m retire nan screen sa, m ap remete l la pou nou ankò, pou m ka montre nou kisa kon, gen anpil nan nou ki konn kisa kon credit report, but gen anpil nan nou ki nou familiar avèk sa yo rele, kòman yo rele bagay sa yo rele menm nan, Credit Karma. So, Credit Karma se yo menm yo kenbe vantage score, ou toujou bezwen FICO score yo, nou pral montre w kote ou menm ou ka gen plizyè diferan credit monitoring system, kote ou bezwen tcheke l, menm jan lè nan sistèm bankè yo, oswa ki nenpòt financial institution, yo gen yon kote dirèk ke yo gen yon sistèm ki tou rale tou le twa report kredi yo at the same time, pou yo ka, lè pou yo apwouve w, m pral montre w tout ti bagay sa yo talè. Si n ap gade ansanm avè m la, n ap gade nan bò sa la, kote, sou bò sa nou wè kote Smart Credit anlè a. So, Smart Credit se yon platfòm ki rale tou le twa credit bureau at the same time, ki gen TransUnion, Experian, Equifax. So, li montre w tou le twa score yo at the same time. So, bank yo, those are the type of platform that they have, yo gen, yo menm pou yo rale kredi yo. So, lè ou menm ou rale kredi ou nan Credit Karma, ou senpleman, ou toujou wè senpleman de score, se TransUnion avèk Equifax, ki yo pa gen Experian nan ladan l, so ou menm ou ka toujou kreye yon account ansanm avèk Experian pou wè l. But meyè fason pou fè l, pou ka wè tou le twa at the same time, so pou ka, kounya si gon erè nan kredi a tou, ou menm ou ka tou, ou ka idantifye erè a menm jan nou te tande Coach Ketia t ap ban nou l talè a. So la, moun sa se yon moun ki gen yon profile ki vrèman strong. Like, li vrèman strong, but ki sèl rezon ke nou ka wè score moun sa, li a 600, li pa nan 700, 800 yo, e paske ke moun nan gen high credit card debt. But pandan gen high credit card debt lan, si n ap gade la, lè n ap gade report kredi nou, li sipoze tou vè konsa. Tout sa yo sipoze tou vè. So, like, vè nèt. Si m ap desann, si w wè moun sa se yon moun ki gen plizyè diferan account, so ou ka wè sa yo vè, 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 desann nèt. So, moun sa se yon kliyan ke n ap travay sou profile li, ke li gen, m kwè l senpleman gen de ou twa lèt peman ki rete pou soti nan profile li.